Manzè t ap pale nan telefòn. Kounye a, li di m, o, se Romen k rele l, l ap vin la, bagay sa. Kounye a, Romen genlè tande vwa m nan telefòn nan. Epi, li di, kiyès ki la? E Soraya di konsa, se Sobrino wi. Li di, sa misye vin fè la? E men, ban m di w bagay. M etone men. Misye aji nan sans tankou kote, nan nèg kote kote m soti yo. Ou konprann? Pase imajine w men, on moun ou fè tout, m kapab di w depi lè nou te rete Vicente Valté a, se yon bagay m konnen byen monchè, tout bagay, tout karyè w pase avèk manzè men. Mesye, nou konnen tout karyè m pase ak Soraya mesye. Pou misye vin fè tout enbesil sa. Ou konprann? Lè misye rive lakay la, sa w konnen l fè? Misye pa salye m non. Oh. Ah, eh eh. Oh oh! Gad yon aksyon. Sa m wè la, granmoun, sa w fè sou kabann nan la? Oh, pran kò. Pa fè m anyen konsa. Sa w manyen madanm? Gad yon granmoun sou moun, mesye. Èske se sa w vin fè? Soti, soti, soti. E bagay la tou nwa. Soti, soti. Mete w deyò. Dat sa e pa bebe m ko janm vini toujou. Dat map tann li an la. Antouka banm tann li. Pase! Oh, Zobrino, m panse e Romen wi. Oh, Romen ap vin la? Oh, Romen ap vin la wi. Oh, wè map di w. Moun frape lakay ou pa menm mande ki moun annik di pase. Oh non, paske m panse Romen tap vin la. Romen ap vin la. M anfòm. Sa k fè m di pase a, m te tou kite pòt la ouvè pou li. Ah, Romen ap vin rete la? Wi, Romen ap vin rete la wi. Hey, bagay yo bon nan men nou nèt papa. Oh, m pa ka viv sèl ankò non pitit. Tèt chaje. Depi 2022 an la. Pandan tan w gen w ap viv poukò w. Pitit, ou wè sa tou. Ou pap di m mèsi. L ap vini la. Kòman m pa di w mèsi? Yon bon grenn ou ye. Ah, m pa, gade m wè, li pa byen avè nou pase, ah. Poukisa? Pa di sa, m pap janm pa byen avè w. Gade, yè lè m vin la sa k pase m. Misye ap fè yon pakèt bagay men. M te vrèman wont. M di l sa tou. Soti, soti. Matant, padon, matant, padon, matant, matant, padon, padon. Wouyy. Mwen prèske avann mwen kouche paske ma granmoun sa twòp sou mwen twòp twòp malèlve. Aprè sa kòman w ye, sa w regle? Mwen anfòm men sa misye te fè yo li yo pa bon menm paske imajine w m fè w rekonèt yon fi ou konprann se pa pou mwen menm ki fè w li rekonèt ou nan moman li pa dwe ap fè tout bagay sa yo e an palan de sa menn gade fò w jere misye wi paske menm lè w wè misye konsa misye yon bon patnè Wi m ap jere l ou konnen m renmen l anpil tou. Se vre. M ta swete w jere misye pou mwen paske misye se sèl ti bagay sa l gen nan li menm li enbesil li pa ni fanm ni li pa konn zanmi ou konprann lè ak fanm ni li pa konn zanmi ou konprann men m pa panse misye pral fè mwen avè w nou pa zanmi ankò paske Oh m pa kwè sa ap fèt non paske nou zanmi lontan. Nou gen anpil tan nou zanmi m pa kwè misye pral fè nou pa zanmi e bon mwen menm m rekonèt misye lontan m pa kwè. Pandan m vin fè l rekonèt ou a, li pral lènmi ansanm avè m pou ou. Pa kwè sa fèt. L ap fèt. Paske misye, e tansyon m wè l gen nan li la a. M ap jere sa. Kachout! Kachout wi! Kot granmoun sa fè la mezanmi? M bezwen voye granmoun nan pou m al wè si estidyo a ouvè la pou m bezwen penyen la tèt mwen lèd la m bezwen retire bagay sa yo nan tèt mwen la. Pou m al wè kote l fè. Granmoun sa twò sou mwen. An palan de sa, mwen e bèl wap bèl wi men. Ah ou konnen. Pase konsa ki dlo wap bwè. Nou la nap fè efò. Pase. Manmi! Oh cheri. Dat m tap tann ou la. E wi. E pa a bèk ou vini. Ou menm ankò men. Nèg la vini li pa menm salye menm mwen menm ankò. Kòman sa? M pa konprann. An, pou m salye w ankò? Chak lè m vin nan kay la la, se pou m jwenn ou nan kay madanm mwen? Ah cheri, ah cheri, ou konnen zanmi m Zolino ye, m pa renmen sa non. Bebe, m te pa ka valiz ou vini cheri. Ou konnen, m pa ka pote yo cheri, bon, m just vin ansanm avèk sa m ap gen bezwen manmi. Ah ok, aprè w a pran malèt mwen. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ok cheri. Chita non. Misye jèn gason l ye cheri. A cheri, ou konnen e zanmi m li ye, sa w ap fè konsa? Men m te pale avè w tou, m te di w misye zanmi m nan lari, ou zanmi l nan lari, men se pa nan chanm kay ou bebe. Yon ti bagay banm di w bebe. Ou entèdi m vini isit la la? Yo! Non, yo, sa m poze w la, kesyon m poze w la, reponn mwen. Ou entèdi m vini isit la la? Wi m entèdi w paske Kisa m fè pou pa vin kay madanm mwen menn? Yo, m renmen madanm mwen anpil. Gade, m ap di w ti bagay, m ap di w ti bagay. Ou ka renmen madanm ou vre, men, apèn devan pòt la w ye la w poko anndan menn. Poukò gen nan granmoun sa panse di konsa se nan pansyon l ye isi a? Ey! Gen lè w panse se. Oh! Oh! Padon, matant, matant, padon, matant, padon, padon, matant, matant nan dòmi m te ye, matant, padon, matant. Pou m fè w gade si studio a ouvè. Hein, m pral, m pral, m pral, m pral, m pral lage tèt mwen. Nan dòmi m te ye matant, padon matant. Pa bagay pou fè non. Non ok matant. Ay gade pou wè si studio a ouvè deyò. M pral wè, m pral wè matant. Salopri. Nan. Ou pa gen pou wè nan sa menn. Men apèn vin a valiz mwen, m vin ret lakay madanm mwen. Banm yon ti chans pou m viv ak madanm mwen Zobrino. Silvouplè menn. M renmen madanm mwen anpil. Yo, wè kote wap pran, wap pran pòz enbesil ou la bagay sa yo. Ou wè Soraya, si l nan mal, l ap fè m mal, se mwen ki pou ay bay. Li pa gen frè. Konprann? Tout lè m t ap pase mizè ansanm avè l la, ou pa t la. Cheri, m te di w sa deja cheri, ou konnen kè m piti. E poukisa w ap kriye la cheri? A cheri, m pa renmen sa non bebe, leve. Leve cheri, pa fè sa. Oh, kisa w ap fè la bebe, leve. Leve cheri, pa fè, oh.